Bondye tou? Li di li pral fè m devni rèn peyi Dayiti. Ki moun sa? Bondye. Lè m poze l kesyon. Apa nou mele. Lè Bondye te fin di m ke l pral fè m rèn peyi Dayiti, m te di, Senyè, m poko janm wè rèn peyi Dayiti. Mwen di m poko janm wè yon rèn cheve grenn. Emmanuel Marie Artha. Ou pral rèn, Sè Emmanuel Marie. Rèn Emmanuel, rèn Emmanuel Marie Artha. Artha. Wi. Majeste. Mezanmi. Pa gen pwoblèm, sa se Bondye ki vle l. Se Bondye ki vle l. Depi tout sa l di a bouch li, li gen pouvwa pou l akonpli. E kiyès k ap wa? Paske mari m. Ale, avan sa, m potko marye. Mari m te kanpe ankò. Avan nou potko marye. Wi, nou marye. Nou gen, m pral gen 9 an. M pral gen 9 an maryaj. Tranble lè m ouvè zye m gade m wè yon limyè ki tèlman briye nan sal lan. Paske lè sa m t ap travay nan yon otèl. Lè sa e nan rèv ou ye? Non, m pa nan rèv. M ap viv yon bagay pou la premye fwa. Je klè konsa, konsa, wi. M wè yon limyè ki tèlman klere, epi tou, lè m wè sa, m poze kesyon, m ap tranble. Epi menm kote a, m tande yon vwa pale avè m, li di, ou pa bezwen pè, se mwen menm, Bondye Abraram, Izaak e Jakòb la. Bondye Izrayèl la. Li di m se pou ka, wi, li di se pou m ka pwisan e tèrib, se pou sa menm li wen mwen pou m ka devni rèn. Li pale kreyòl? Wi, Bondye pale tout lang. Apa nou mele, ou tounen? Li pale diferan fason. Poko gen zen. Ok. Sa Bondye di w? Li di li pral fè m devni rèn peyi Dayiti. Ki moun sa? Bondye. Lè m poze l kesyon, m di konsa, se pou la premyè fwa m pa konn tande bagay konsa nan peyi m. Epi li di m konsa, lè m mande l ki kote m sòti, paske lè m konn ap fè swiv nan lekòl di dimanch, lè m al legliz, m konn tande kòman sa te konn fèt ann Izrayèl. Epi Senyè a di m, wi, se Jwif mwen ye, mwen sòti nan tribi Jida. Men aprè, mwen te di Senyè, mwen ta renmen pou l rekonfime m sa ankò. Senyè a te rekonfime m, li voye de misyonè nan peyi an pou konfime ke se Jwif mwen ye. Pèp ayisyen, se Jwif nou ye. Kòman Jwif la? Bondye revele ke se Jwif nou ye. Li di yo te kache nou idantite nou, yo di nou se desandan afriken, yo di se kilti nou se vodou, epoutan se manti. Se paske yo pa vle n konnen gen Jwif ki nwa tou. Se pa sa, nou pa konn bagay sa yo. Gen de liv ki kache, nou poko janm konnen bagay sa yo. Yo kache nou idantite nou pou n pa konnen si se Jwif nou ye. Sa yo mennen m, non, yo mennen m ka sikològ. Yo paske yo wè m vin chanje, sa m ap di yo, sa Bondye fè m viv lè Bondye fin wè mwen. Menm kote Bondye fin wè m nan, li fè m fè, li mete m an kontak avèk mond espirityèl lan. Bondye fin wè m 3 jiyè, lè m rive lakay mwen, m esplike moun lakay mwen, m pa di yo tout, m pa ba yo tout detay, men yo di m kote m jwenn ak bagay sa, sa pa konn fèt, genlè m gen yon pwoblèm. Sa rete. Men, m te chanje orè travay mwen pou m te ka al lekòl, pou m te ka al aprann yon bagay. Pa enmède l! Pa enmède l!